Olá, kòman nou ye? Byenvini sou yon lòt kou pòtigè. E nan videyo sa, nou pral aprann anpil bagay ki gen rapò avèk gramè toujou, ki gen rapò avèk konjigezon vèb. Nou gen pou n al aprann twa vèb sa yo ki se twa vèb ki enpòtan, ki se vèb estar, ki se vèb ser, ki se vèb ir. Apre sa, n ap gen pou nou wè yon lòt bagay ki enpòtan, kote ke chak biwo ou prale Brezil, w ap toujou jwenn enfòmasyon sa yo ki ap mande w, ki gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl ou. Donk nou pral wè sa alafen videyo a. Donk youn nan bagay ki enpòtan ki videyo sa se dènye videyo n ap fè sou chapit 1 an. Apre sa nou pral gen pou n ale nan chapit 2 a. Deja ke si w poko abòne, fè sa kounya. Epi alafen n ap jwenn anpil egzèsis nan chapit sa, kote ke n ap pral montre nou yon ti kras tou piti. Epi nou menm n ap gen pou n fè l, epi nou pral gen pou n fè yon videyo nan semèn k ap vini pou n kapab fè egzèsis sa yo ansanm avèk ou menm. Donk, deja eseye fè yo pou kont ou, epi apre sa, ke lè w ke w fin fè yo, nou pral grandi ansanm. Donk, ann ale nan videyo a! Jis avan ke nou kòmanse, nou vle remèsye chak grenn moun ki toujou abòne avèk chèn nan. E ni ansyen moun yo, ni nouvo moun ki yo k ap vini, e ou menm tou ki pral abòne kounya la. E nou deja remèsye nou paske nou fè pati de ekip la. E like yo enpòtan, sijesyon yo, lè chak kou nou pataje videyo yo, chak kou nou bay yon sijesyon oubyen nou pote de kòmantè, sa li plis ankouraje nou. Donk, n ap mande nou va kontinye fè sa e ke konsa nou va grandi ansanm, nou va aprann plis. Si gen yon lòt sijè ke nou ta renmen nou pale ki ta enpòtan, swa ki ap fè aktyalite, donk n ap mande nou va kòmante anba epi konsa ke nou menm nou pral eseye chèche plis enfòmasyon pou nou kapab ni enfòme w epi ni fòme w. E konsa n ap aprann ansanm, ok? Donk, ann kontinye aprann plis atravè de videyo sa. Premye bagay ki enpòtan, nou te di konsènan de vèb yo. Nou deja fè anpil videyo ki pale de vèb, vèb o prezan, e nou poko pale de vèb o pase, nou pral gen pou nou pale nan jou k ap vini yo. Epi pa bliye n ap grandi avèk, atravè de liv sa. Atravè de liv sa, n ap swiv tout sa ke yo di nan liv la pou nou kapab swiv li ansanm. Donk, aktyèlman la, nan ki paj nou? Nou nan paj 14, kòm nou kapab wè l, nou nan paj 14. E donk, pran liv ou annatandan pou ke nou kapab ale kòmanse ansanm. Donk, ann ale. E verbos. Verbos se vèb, ok. La, tout sa ke n ap aprann jiskaprezan la, se o prezan. No presente, ok? Ann ale. Kisa yon vèb ye? La yo pale de kisa yon vèb ye. Os verbos são as palavras que indicam ação, estado ou fenômeno em um tempo presente, passado ou futuro. Os verbos podem ter terminações AR, ER, IR. Kisa yo di la? Yo di konsa ke, kisa yon vèb ye? Yon vèb se yon mo ki detèmine yon aksyon, yon eta e yon fenomèn. Paske gen vèb de fenomèn, fenomèn ki eksplike, men yon fenomèn. Pa egzanp, la pluie. Ok, menm lè se pa yon aksyon, men se yon fenomèn. Ok? Li kapab gen twa tan diferan. Li kapab gen prezan, pase, fiti. Alò, vèb yo nòmalman gen twa tèminezon ki se AR, ER, IR an pòtigè. Ki diferan de kèk lòt lang, paske nou konnen franse gen plis ke sa. Apre sa, pòtigè gen kèk eksepsyon. Ki eksepsyon li genyen? Gen yon vèb, nòmalman, ke, e pa yon sèl, sa vle di se de, men se youn yo plis itilize, ki se vèb por, e nou gen vèb por, avan ki se te poer, kounye a la yo retire e a, li vin tounen por, ki siyifi, ki se sinonim de colocar, ki vle di mettre. Apre sa, gen yon lòt vèb ankò ki se compor, ok, ki se, m te ka di, lè l ap pale de konpoze, se vèb konpoze an pòtigè tou. Donk, sa vle di, tout sa yo se de eksepsyon ki genyen kòm vèb ki pa tèmine an AR oubyen ER oubyen IR. Donk, sa se jis pou nou te kapab konnen. Ok, ann ale. L ap pale de vèb estar, ann li sa yo, di estar refere-se a uma situação e estado, indica posição no espaço e no tempo. Yo di nou kisa? Estar la, li refere avèk yon sitiyasyon e yon eta. Li endike pozisyon nan tan e espas. Ok? Donk, pou nou menm an franse, vèb estar sa, li ka tradui kòm vèb être. Ok? Donk, n ap rive sou kreyòl la talè, kisa l te ka tradui an kreyòl. Ann ale pou vèb ser. Ser descreve ou dá informações sobre algo ou alguém. Yo di vèb ser la, li dekri oubyen li bay enfòmasyon de yon choz oubyen yon moun. Ok? E donk, ser sa, an franse toujou, l ap tradui kòm vèb être. Donk, premye bagay nou gen pou nou konnen, ke de vèb sa yo, yo vle di yon sèl an franse, ki se vèb être. Ok? Donk, sa vle di estar e ser, pou nou menm an franse, se vèb être l ap ye. E si m t ap di an kreyòl? Si m ta pral di an kreyòl, vèb estar sa, li te kapab vle di plizyè bagay. Li te kapab vle di, pa egzanp, nan pran kesyon de pozisyon oubyen espas la. Pa egzanp, si m ap di konsa, eu estou no Brasil. M ap di konsa, mwen Brezil. Ok? Si m ap di mwen nan sal la, lè sa m ap pale de pozisyon, ki espas mwen ye. Ok? Lè sa, m ap di konsa, eu estou na sala, ki vle di mwen nan sal la, oubyen mwen nan klas la. Donk sa vle di, estar sa pou nou menm an kreyòl, li te kapab tradui kòm vèb nan. Kòm nou konnen kreyòl yo rele sa yon predika, m te ka di se yon predika nominal, ok, pou nou menm an kreyòl, ki se nan. Dakò? E ser sa, si m t ap tradui l an kreyòl, li te kapab kòm se. Pa egzanp, si m ap bay enfòmasyon de mwen menm, m ap di konsa, mwen se enjenyè, m ap di eu sou engenheiro. Sa vle di mwen se enjenyè. Si m ap bay yon enfòmasyon de yon zanmi m, m ap di konsa, ele, pa egzanp, ele é gentil. M ap di li janti. Ok, lè sa, kòmsi, an kreyòl, m ap di li se yon moun janti. Oubyen m kapab di li janti, tou senp. Donk, sa vle di lè sa m itilize vèb ser. Ok, donk, premye bagay pou nou konnen ke ser, ou itilize l d'une manière générale pou kapab pale de yon bagay ki pèmanan, yon bagay ki pa chanje. E estar se yon bagay ki tanporè. Pa egzanp, si m nan sal la jodi, e kounye a la, talè konsa ke m ka lakay mwen, lè sa kòmsi eu estou na sala, e mais tarde estarei em casa. Donk, m te deja fè yon videyo kote m te pale de diferans ant ser e estar. Si ou poko gade l, n ap mande w ale gade l, e tou sa w ap gen plis enfòmasyon. Sèlman, nan objektif jodi a, se ra pou n kapab konnen ke sa li egziste. Twazyèm vèb la, se vèb ir, ki se indica movimento, ki endike mouvman. Donk, ir se vèb ale pou nou menm an fransè, ni an kreyòl, ale. Donk, nou pral eseye gade vèb sa yo prezan, nou kapab kontinye nan kou a. Sa yo, se revizyon li pou nou, se pwonon pèsonèl yo, se eu, tu, você, ele, ela, nós, a gente, eles, elas. Ok? La, sof ke pa mete vocês la, men nou konnen li egziste. Donk, e sa enpòtan kòmsi pou nou kapab toujou fè revizyon atravè de sa ke nou wè deja. Si w poko gade premye kou yo, n ap mande w al gade l paske nan premye kou nou te pale de pwonon pèsonèl yo e nou te pale de anpil lòt bagay, tankou adjektif posesif, e vokabilè, epi nou te pale de alfabè, epi nou te aprann konte deja. Ok? Ann ale. Estar. Eu estou. Tu estás. Você está. Ele, ela está. Nós estamos. A gente está. Vocês está. Li pa ekri mwen, mwen di l paske li egziste. Eles, elas estão. Ok? Alò, sa si n ta pral di an fransè, se t ap je suis, tu es, tu es toujou. E il ou elle est, nous, nous sommes, e on est, e vous êtes la, li pa la, malerezman, m ap tou di l, vous êtes, ils ou elles, e sont. Ok? Donk, sa vle di sa trè fasil. Ok? Se pou vèb être. Ann ale. Vèb ser, an fransè, ki t ap toujou vèb être. Ok? Men la, pou nou menm an kreyòl, li ka diferan. An pòtigè, li vle di yon lòt bagay. Se eu sou, tu és, você é, ele, ela é, nós somos, a gente é, eles, elas são. Ok? Epi pa bliye gen vocês la tou ki se vocês são. Donk, sa vle di sa yo, yo enpòtan. Poukisa de ti grenn vèb sa yo enpòtan pou n konnen? Paske n ap itilize yo chak jou. Si w ap prezante tèt ou, sa ou sipoze konnen, ou sipoze konn vèb ser la. Pa egzanp, si w ap di ou se Jean, w ap di eu sou Jean, ou eu sou João. Si w ap di ou se, li se Marie, w ap di konsa, ela é Maria. Ok? Sa vle di w ap toujou itilize vèb sa yo chak jou. Donk, ann eseye pratike yo. Eseye li yo, e apre sa n ap gen pou n fè yon revizyon total de yo, epi konsa w kapab repete apre nou. Ann ale pou vèb ir. Vèb ir se vèb ale jan ke n te di l la. E vèb ir se eu vou, tu vais, você vai, ele, ela vai, nós vamos, a gente vai, eles, elas, vocês, ki pa la m tou mete l, vão, vocês vão. Kounye a m pral eseye li tout youn apre lòt, pandan se tan m ap tou mete pwonon ki pa la ki se vocês la, ok? Ann ale. Eu estou, tu estás, você está, ele, ela está, nós estamos, vocês estão, a gente está, eles, elas estão. Eu sou, tu és, você é, ele, ela é, nós somos, vocês são, a gente é, eles, elas são. Eu vou, tu vais, Você vai. Ele, ela vai. Nós vamos. Vocês vão. A gente vai. Eles, elas vão. Ok? Donk, se senp. Ti pati sa nou gen pou nou annik li yo, sèlman nou gentan konn kisa yo ye, sèlman n ap gen pou nou repete yo, epi eseye fè fraz. Ok? Donk, nou pral eseye nan dezyèm pati a ki enpòtan, men jis avan n ale, pa bliye nou di konsa ke la yo, apre sa, gen anpil ti egzèsis ke nou kapab fè, n ap eseye montre nou, ti egzèsis sa nou kapab fè yo ki trè senp. M p ap fè yo kounye a pou nou, paske n ap gen pou nou fè yon videyo espesyalman pou nou rezoud tout egzèsis ki gen rapò avèk chapit 1 liv la. Paske jodi a n ap tèmine avèk chapit liv sa. Donk, pa bliye eseye fè egzèsis lakay nou. Ok? Donk, ann ale nan pati sa ki enpòtan. Pati sa ke m ap fè a la aktyèlman la, nou nan paj 15, ki se Conheça alguém. Conheça alguém. Conheça se vèb conhecer, ki vle di connaître. Alguém vle di quelqu'un. Sa vle di connaître quelqu'un. Pou n konnen yon moun. Nòmalman, pou konnen yon moun, ou sipoze konn kèk enfòmasyon de moun nan. Plizoumwen, fò w ka konn non l, menm si w pa konn kote l rete, fò w ka konn non l. Pafwa, w ka konn kote l soti, eksetera. Donk, ann ale. Você conhece a pessoa que está ao seu lado? Faça a dupla com alguém da sala e entreviste essa pessoa para preencher o quadro. Depois disso, apresente essa pessoa para a classe. Donk sa, kòm liv la se te yon liv ki te fèt pou nou kapab travay an klas, men malerezman, nou pa ka travay an klas aktyèlman la. Donk, n ap eseye fè l virtyèlman. E donk, premye bagay ki enpòtan, la yon ansanm de enfòmasyon, nou pral di kisa chak grenn enfòmasyon sa yo ye, e kisa ou kapab ranpli la. E ou menm, ou pral kapab fè l lakay ou. Ok? Ann ale. Nome an, nome kisa l ye nòmalman? Nome se non e li vle di. Men lè l pou kont li, lè yo di w nome, li sipoze nome completo, ki se non konplè. Depi w wè nome an pou kont li, li sipoze non konplè. Pa egzanp, si yo di m nome, qual é seu nome? M sipoze di pa egzanp, meu nome é Robertson Damis, ki se non konplè m. Men, si pa egzanp ou wè nome, apre sa ou wè sobrenome, lè sa, se non y ap mande w, epi apre sa sobrenome l ap tounen kòm siyati. M espere ke nou tande byen sa m di a. Sa vle di si ke kèlkeswa kote ou rive yo di w nome, w ap bay tout non, si se sèlman nome an. Men si pa egzanp y ap ba w yon bagay, yo di w nome e sobrenome, ke sa nou pral gen pou nou wè l anba a talè konsa, sa m ap di a. E sa vle di se non plis siyati. Ok? Donk ann ale. Apelido. Apelido vle di kisa? Apelido vle di jwèt non, oubyen surnom. Kidonk, sa vle di si w ap mande m non la, m ap di konsa, qual é seu nome? M ap di konsa, meu nome é Robertson Damis. Qual é seu sobrenome? Pa egzanp, m ka di meu sobrenome é Robson oubyen Robert. Ok? Ann ale. Idade, idade vle di laj, ou kapab bay laj ou. Cidade onde nasceu. Cidade onde nasceu. Cidade, pou kont pa l, li vle di vil, onde vle di où, ok? Epi nasceu vle di naître, ki se vèb naître au passé. Sa vle di sa, sa vle di ki kote ou fèt, ki vil ou fèt. W ap mete vil la. Si w fèt Gonayiv, w ap mete Gonaïves. Si w fèt Pòtoprens, w ap mete Port-au-Principe, ok? País onde nasceu. Ki peyi ou fèt? Ayiti oubyen Brezil, kèlkeswa peyi a. Ok? Nome da mãe. Non manman w. Ok? Nome da mãe. Mãe vle di manman. Nome do pai. Non papa. Ok? Estado civil. Eta sivil ou. Sa vle di si w solteiro, solteiro, solteira, casado, etsetera. Sa vle di si w marye, eta sivil. Si w marye, si w pa marye, si w seliba, etsetera. Ok? Profissão, se pwofesyon. Donk, bazikamàn, m panse ke nou wè, se de enfòmasyon ki pi bazik ke ou kapab konnen de yon moun. Donk, sa yo pa difisil menm, menm, menm pou nou kapab eseye ranpli. Mwen, m espere ke nou eseye ranpli l, e konsa ke nou pral eseye kontinye ansanm. Ann kontinye avèk fen chapit sa, ki se dènye chapit, ki se dènye leson nan chapit 1 an. Você sabia? Você sabia se ou te konnen, ok? Oubyen èske ou te konnen? O CPF, ki se CPF ke anpil nan moun ke n ap tande pale de li Brezil, ki se yon bagay ki enpòtan. E Cadastro de Pessoa Física é um dos principais documentos para os cidadãos residentes no Brasil, pois permite o acesso a uma série de facilidades como o Sistema Público de Saúde, ok? O SUS, e o registro em instituições públicas de educação, a abertura de contas em bancos e outras operações financeiras. E qualquer pessoa física, nacional ou estrangeira, pode solicitar a inscrição do CPF. Ok? Donk sa vle di, premye bagay yo di nou, CPF la, kisa l vle di, se Cadastro de Pessoa Física, ki se yon anrejistreman pèsonèl e fizik, kòmsi sa tout moun, depi w ap viv Brezil, menm si w pa fè anpil tan, ou ta vle fè yon ti tan, men depi w bezwen antre, swa al fè acha, kèlkeswa sa w vle fè Brezil la, w oblije genyen sa yo rele CPF, ok? Ann ale. Si se touris, w ap bezwen genyen, men si pa touris, w ap oblije genyen. Ok? Donk, yo di se youn nan dokiman ki sitwayen ki rezide Brezil sipoze genyen, paske li ede w pou fasilite w nan anpil bagay, pou kapab jwenn nan sistèm sante Brezil la. Sous sa, se yon sistèm Brezil genyen ki se Sistema Único de Saúde, ki se yon sistèm ki bay sante gratis nan tout Brezil, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa si w se yon imigran, eksetera, w kapab jwenn sante gratis. Ok? E sa, ou kapab fè anrejistreman nan Receita Federal, eksetera. Donk, sa vle di se enfòmasyon ba ou konsènan de CPF la, pou kapab mande l, yo di konsa kòmsi nenpòt moun kapab mande l, kit li moun se yon nasyonal, kit se yon moun ki etranje, kapab mande sa yo rele CPF la. Ok? Donk, ann ale nan dènye pati pou nou jodi a. Ann ale. Sa se yon fòmilè ke mwen kwè ke pifò nan nou ki petèt te vini sou viza, nou te ranpli yon dokiman deja, oubyen tou ki poko gen rezidans, ki pral gen pou ranpli yon dokiman parèy. Ok? Ann ale. Formulários estão em todos os lugares. Você sabia preencher seus dados? Coloque seus dados. Yo di fòmilè yo nan tout kote ke ou pase. Èske ou deja ranpli youn? Èske ou konn kòman ou ranpli youn? Ok, yo di la ou mete done w. Sa w pral fè la, ou pral eseye mete tout done w la. Nou pral eseye di nou kisa sa ye, paske sa gen rapò avèk done pèsonèl ou. La ekri dados pessoais, ki se done pèsonèl. Ann ale, nou pral eseye tradui tout sa yo di yo pou nou. La, pa bliye ke nou nan paj 16, ok? Ok, ann ale. E nome completo. Nome completo se non konplè. Menm jan sa n te di la, si yo di w nome, lè sa w ap mete non an, ok? Si yo di w sobrenome, w ap mete sobrenome. Nome anterior completo. La ou mete nome atual, ke m bliye di, nome atual completo, ki se non aktyèl, paske sa ka rive ou te chanje non. La ou di nome anterior completo, se si ke ou te chanje non. Si ou te chanje non, sa vle di sa se non, premye non. Pa egzanp, si m te rele Bob anvan, epi m vin rele André, la m ap mete André, epi la m ap mete Bob ki se te premye non ke m te genyen. Ann ale. Nome do pai completo, se non konplè papa w. W ap mete l la. Donk, si ou pa vle bay non konplè papa w oubyen ou pa konnen l byen, ou kapab fè yon kwa. Ok, la ou di non, não declarado. Ok, ou di ou pa deklare. Donk, ki enpak sa ka genyen? Pa egzanp, si ou pa deklare l la, se ke non an p ap parèt nan rezidans ou. Paske isi a, tout dokiman ofisyèl ou, non manman w avèk papa w, yo pi souvan yo parèt. Si non papa w pa parèt, non manman w ap parèt kanmenm. Donk, sa vle di si ou pa deklare l, e li bay pwoblèm. E kisa ki li enpòtan? Se ke kèlkeswa biwo ou prale, li pi souvan ap mande w non paran w. Sa vle di l ap toujou bon pou w kapab deklare, pou bay non manman w avèk non papa w, l ap toujou bon pou bay. Epi si alaveni ou tou ta renmen paran w vin isi a tou, w ap bezwen jan de enfòmasyon sa yo. Ok? Ann ale. E nome da mãe completo. Nome da mãe completo ki se non konplè manman w. Ok? Si w vle deklare l, w ap bay non manman w. Si w pa vle deklare l, w ap fè yon kwa. Ok? Donk la yo di sexo, se maskilen oubyen feminen. E pou moun ki ap viv Brezil yo, nou pral wè, pral gen lòt. Li kapab maskilen, feminen, outros. Oubyen li kapab gen lòt ki ekri, paske kòm nou konnen ide kesyon de moun ka te gason aprè vin chanje sèks li, donk sa yo, yo toujou, yo ba yo plas yo nan sosyete brezilyèn nan, paske se selon lalwa ke li, moun nan kapab chanje sèks li, eksetera. Ok? E data de nascimento, ki se dat de nesans, w ap mete l. Pafè. Estado civil, ki se toujou sa n te di talè a, ki se eta sivil, si moun nan marye, li pa marye, eksetera. País de nascimento, ok, se peyi de nesans moun nan. Cidade de nascimento, pou moun nan bay, e vil ke li te fèt la. País de nacionalidade. Sa pou kisa yo mete país de nacionalidade? Sa ka rive moun nan te fèt an Ayiti, pandansetan, li vin natiralize, li brezilyen. Lè sa l ap mete país de nacionalidade, li kapab mete brezilyen. Si moun nan te natiralize pou ameriken, kapab mete Estados Unidos, ok? Ki se Etazini. Occupation principal. La, nou pral wè ke la ou mete yo di occupation principal, ki diferan de pwofesyon. Ki diferans ki gen ant okipasyon e pwofesyon? Pwofesyon se sa ke petèt ou t al nan inivèsite pou t al aprann, ou t al nan kou, eksetera, ou itilize l kòm pwofesyon. Men okipasyon, sa ka rive m se yon enjenyè, pandansetan mwen vin Brezil, mwen ap travay nan yon antrepriz ki fè poul e ki kòmsi kreye poul, eksetera. Ok? E lè sa, kòmsi okipasyon m se sa. Men ki pa pwofesyon, paske pwofesyon m te gentan genyen l deja, m te enjenyè, eksetera. Ok? Donk sa se diferans ki gen ant okipasyon e pwofesyon. La ou di occupation principal, kisa w fè nòmalman ki ba w kòb, eksetera, kisa w fè chak jou. w ap mete l. Si se etidye, etidye w ap etidye, w ap di estudante. Si se travay w ap travay nan yon ajans de vwayaj, w ap di agente de viagem oubyen consultor de viagem. Ann ale. CPF, ki sa nou sot aprann nan, ki se CPF la, ki se yon nimewo, ok, w ap mete l la. Dakò? Email, email se email, tout moun gentan wè kisa l ye, w ap mete email ou nòmal. Ok? Telefòn, telefòn, ou kapab ranpli telefòn ou, ok? Endereço. Lè yo di w endereço a, li gen plizyè bagay ki enpòtan. E plizyè bagay ki enpòtan. Endereço a gen rapò avèk adrès ou. Men lè sa ou kapab bay adrès konplè, ou kapab di ri a sèlman, oubyen ou kapab di vil la e ri a, eksetera. Donk, men nòmalman, vrè adrès la, li sipoze gen tout. Pa egzanp, si m rete nan yon vil, m ap pran egzanp adrès pa m, Rua Barão do Rio Branco, e Cidade Chapecó, epi w bay CEP la. E CEP la se nimewo jan m te di a kòmsi ki se zip code la, ok? Ann ale. Donk, anba sa la, se konsènan de kòman ou kapab fè pou kapab solisite dokiman sa. Sa yo se plis ti bagay ke nou kapab li, ke m panse anpil nan nou gentan konnen yo deja. Sa se de enfòmasyon ba nou konplemantè. Ki se documentação necessária para ter o CPF, sendo estrangeiro ou estrangeira, kisa ou kapab fè pou kapab jwenn dokiman sa si w se etranje e tou sa. Donk, sa yo se toujou enfòmasyon, ok? La yo di ki kote ou kapab renouvle RNE pou premye fwa, ok? La e se de enfòmasyon yo ba ou, plizoumwen ki m pa bezwen antre detay ladan. Donk, sa, nan paj 15 lan, se fen chapit la. E nou pral gen pou nou antre nan pwochen kou a, nan chapit sa ki pale de ras e etni, ok, ki pral pale de nasyonalite, ki pral pale de adjektif, ki pral pale de pwonon entèwogatif, eksetera. Donk, e m espere ke nou te konprann e kou sa. Donk, si w poko abòne, pa bliye fè sa kounye a, paske se sèl fason ke w ap kapab ede nou, montre nou ke ou ankouraje de kou a. Epi, silvouplè, pa bliye bay yon like, paske se sa kapab fè ke nou santi ke kontni an li pataje. Epi sitou kòmante. Si ke nou gon dout, si ke gon lòt bagay nou ta renmen aprann kounye a, paske m konnen ke tout, nou tout pa gen menm nivo, gen moun ki gen nivo plis avanse, gen ki gen mwens nivo. Donk, ann ale ansanm. E donk, nou travay de 0 jiska, e n ap kontinye nan liv la, paske nou vle fè yon playlist e kou ki konplè, pou ke kèlkeswa moun ki parèt sou videyo nou yo, pou kapab tou ka akonpanye de 0 jiska lenfini. Donk, a la pwochèn nan yon pwochen videyo. Até mais. Um abraço.